Ou pa gon tan de priyè pèsonèl. Tout tan se pa legliz w vin ou pa priye. Ou se yon vaz de bwa, yon vaz de tè. Yon kretyen tradisyonèl, sa vle di l ap viv selon pwogram. Moun ki konn Bondye a pa tann pwogram moun, li pwograme tèt li pa lespri. Yon kretyen relijye, li di w bò isi a, nou pa fè sa. Pa bò isit, men ki sa k fèt, men ki sa k pa fèt. Li se yon kretyen relijye, li pa espirityèl. Se vaz de bwa, vaz de tè. E ki sa m ka di? Les vases de bois et les vases de terre sont des chrétiens fragiles. Repete sa m di a. Les vases de bois et les vases de terre sont des chrétiens fragiles. Si w pran yon vaz an ajil, ou lage l atè a, ki sa k pase? Si w pran yon vaz de bwa, ou frape l byen fò avèk yon bwa, ki sa k pase? L ap kraze. Yon kretyen vaz de bwa e vaz de tè, nenpòt ti bagay yo di l, li kite legliz la. Nenpòt ti jouman yo ba li, li kite gwoup la. Nenpòt bagay yo di yo pa t dwe di sou li, li kite legliz la, li chite. Li kite gwoup la, ou pa wè l ankò. Li te konn fè solo, li pa voye non l ankò. Nenpòt ti bagay yo fè l, li anfle, tankou se krapo k ap pran van. Kretyen vaz de bwa. Èske m ka avanse, hein? Kretyen vaz de bwa, vaz de tè yo, gade lè w pale avè l ou ba l konsèy, olye l chanje li fè w ènmi. Ou se yon vaz de bwa. Ou pa dakò koreksyon, ou se yon vaz de bwa. Ekskize m sa m pral di a, anpil moun legliz la, se anpil vaz de bwa wi. Menm jan y ap ranpli la, ey, w ap gentan konnen vaz de bwa. Manyen l w ap konn, manyen l mal w ap gentan konnen se yon vaz de bwa li ye. Depi w manyen l fò l ap kraze. Èske legliz la la? Donk si se yon kretyen vaz de bwa w ye, si se yon kretyen vaz de tè w ye, pito fè priyè a di Senyè, retire m nan etap sa a. Fè m rive nan premye etap la, nan premye gwoup la, ki se vaz dò e vaz dajan. Èske w ka leve?